La, nou an mòd APK, paske nou twouve nou efektivman andedan basen an, kote dlo a pral fè eskal, kote dlo a pral fè tranzit avan menm ke li rive e al jwenn moun yo. Se nan basen an la ke nou menm nou ye. M ap fè nou wè kòman sa li menm li ye la. Ok, la, mwen sòti nan bouch kanal la, mwen antre efektivman andedan kanal la. Jan n ape gade ansanm avèk mwen. Ok, la mwen deja an kèlke sòt ap mache andedan kanal la. Men kòman andedan kanal la li menm li ye. Men kòman andedan kanal la ye. Jan n ap gade avè m. Vwala. Vwala. Vwala, men kòman andedan kanal la li menm li ye. Jan n ap konstate ansanm avè m, waw! Yon bèl pakou la a. Men kòman andedan kanal la li menm li ye. N ap raple tout moun jodi a se samdi, samdi 11 novanm 2023. Men kòman andedan kanal la li ye. N ap di espas la fin krepi, li fin randi, jan moun yo toujou di l. Ok, e se konsa li ye. Sa n ap gade avè m la, ebyen se la dlo a li menm li pral pase pou pèp lan kapab jwenn li. Jan n ap gade avè m la. Men kòman andedan kanal la li menm li ye. Oblije bese wi pou tèt ou pa frape. Ayayay. Sa se andedan kanal la ke nou ye la. Ok, andedan kanal la nou ye la, jodi a samdi. Meni, se andedan kanal la nou ye la. Vrèman, se anpil travay ki gentan reyalize. Gen anpil travay ki gentan reyalize la nan kanal la. Gen anpil travay ki gentan reyalize nan kanal la. Jan n ap eseye konstate ansanm avèk mwen. Pa bliye nou andedan kanal la. Pa bliye nou andedan kanal la. Enjenyè Ludens! Chak gòl m fè se pa pou Ayiti ye, se pou Abinader. Gòl sa ap tonbe nan mouda Abinader. Paske m santi m rejwi paske m fè yon gòl ki vle di m pran yon kanal, sa vle di kanal sa ke m pran an, chak kote m pase, m pase avèk yon jwa nan kè m. Kidonk nou menm nou anvi jwe yon match foutbòl le 18 novanm pou n montre ke nou gon viktwa. E pa bliye, dyaspora yo menm k ap ede nou, nou menm bòs k ap ede popilasyon an, nou menm nou bezwen siksè anvè nou menm pou nou kapab jwenn yon lajwa ki depase. E kanal sa a ki fèt lan, l ap rete yon kanal ki. rezistans. Pitit Abinader, madanm Abinader, Abinader ap mouri, kanal sa li menm l ap viv pou lontan. Ok, m ap fè w pèl jwè a ke lòt ekip la, èske nou gentan konfime lòt ekip la ap. E misye nan ki pozisyon n ap mete misye? 18 novanm n ap jwe. 18 novanm n ap peye misye chak boul kay nan li vini. La wè vini, l ap vini ak yon kabrit pou nou manje, l ap bòde bèt yo. Bat bravo pou sa, bat bravo pou sa si se te vre. Bat bravo pou sa. M tande freo ki di sa vre. Men sa, E n ap gen Bsap. E n ap gen Bsap. Men ok, match sa nou pral jwe a, èske nou gentan fè lis, èske nou gentan fè yon spot pou nou mete mobil la dèyè pou nou planifye nou yo? E coach la k ap jere sa? Bon, se yon bagay n ap fè antre nou menm ki sou kanal la. Sa vle di, gen anpil kamera, lè n ap jwe, yo pral brake sou nou, yo pral wè sa k ap fèt yo. Yo pral wè sa k ap fèt yo. Mwen m pa gen pwoblèm ak Abinader. Mwen tout moun gen pwoblèm avè l, m pa gen pwoblèm avè l. Paske sa l fè nou benefisye la a, se yon gwo bagay. Mwen remèsye, di l mèsi pou sa. Si l pa t leve kontre nou pou nou te genyen sa, nou pa t ap genyen l. Paske nou pa t ap gen fòs dekwa pou nou te ka rive kote nou rive la. Wè, nou gentan nan manman koze a, e nou gentan pran anpil gwo bagay nan manman koze a. Sa di nou pa gen pwoblèm avè misye. Oh, Abinader, felisitasyon. Felisitasyon, paske ou fè nou benefisye yon kanal ki pral wouze anpil tè anba Mariwa. Mwen m gen pwoblèm avè l. M te nan dòmi l reveye m. Lè m mande poukisa li reveye m, li di m se yon kanal li se yon kanal l ap pran, l ap pran Ayiti. Se yon kanal l ap fè nou jwenn ann Ayiti. Lè m mande l, lè m mande l ak ki pouvwa l ap fè m jwenn li, li di se yon tèt ansanm pou nou menm dyaspora, pèp ayisyen, Bsap, komite a, pou nou rejwenn ansanm epi pou nou gonfle venn nou, pou nou fè fòs, epi pou nou kapab gen rezistans, pou nou kapab jwenn opòtinite, pou nou pase pran medam yo kòm poto mitan, epi pou nou lanse, epi pou nou avanse dousman, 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 dousman konsa.